Timoun jodi, granmoun demen. Ou konnen sosyete demen ke w ap atann nan, li depann de timoun yo kounya la. Ebyen, yon timoun, li pa sipoze edike nenpòt ki fason. Ou ta renmen konn plis toujou? Rete branche. Ou toujou tande sosyete a ap di, timoun se yon kasèt, li toujou la pou l anrejistre. Se poutèt sa ou pa sipoze di nenpòt ki pawòl devan yon timoun, ni repete nenpòt ki pawòl tou lè yon timoun li ap koute w. Alò, se poutèt sa, ou sipoze fè anpil pridans pou evite fè yon pakèt erè, sitou lè w ap leve timoun. Premye bagay ou pa janm sipoze fè, se lè w ap rele timoun nan de yon pakèt bagay ki negatif. W ap di timoun nan, ti vòlè, a ou menm ou p ap janm anyen demen, a ou menm m gentan wè se yon sanzave ke w ye, oudimwens tou, w ap trete timoun nan de yon pakèt bagay ki vrèman negatif, w ap bese valè timoun nan. Alò, lè w fè sa, gen yon bagay, gen yon ak ke w komèt. Se bullying. Alò, sa, se yon lòt sijè pou m ta, m pral fè yon lòt videyo pou m kapab esplike w kisa ki bullying lan. Alò, se bagay ou pa janm sipoze fè lè w ap leve timoun, pou w ap di timoun nan, pou w ap pwononse yon pakèt mo, pawòl ki mal, paske w konnen pawòl li gen anpil efè lè ou lanse li. E se anpil rezon, ou sipoze fè anpil atansyon avèk lang ou, sitou lè w ap leve timoun, pou pa madichonnen timoun nan. E dezyèm pawòl, dezyèm erè ou pa sipoze fè, se lè w ap di timoun nan wi avèk tout sa ke timoun nan mande w. Paske demen lè timoun nan grandi, se pa tout bagay timoun nan ap gen bezwen ki ap parèt pozitif pou li. Alò, lè ou reponn wi avèk tout sa timoun nan mande w, se ke ou aprann timoun nan pou l pa konbat, pou l pa konbat lè l gen bezwen yon bagay. Alò, se dezyèm erè ke w pa sipoze fè lè w ap leve timoun. Twazyèm erè, se lè w ap ba timoun nan manti. Timoun, ou pa sipoze ba l manti, paske lè w ba l manti, ou fè timoun nan vin manke w konfyans. E ou konnen ou menm kòm paran, se ou menm ki premye responsab pou edike timoun nan. E lè ou ba l manti, timoun nan vin pèdi konfyans nan ou, se yon moun deyò ki pral leve timoun nan pou ou. E timoun sa ou pa konnen ki tip de moun ke l ap ye demen. Paske swa timoun nan li kapab jwenn yon bòn edikasyon deyò a, e pi fasil se yon vye edikasyon ke l jwenn deyò a. Paske se paran ki leve timoun. E yon lòt erè ke ou pa sipoze fè ankò, se lè w di timoun nan sispann kriye. Oudimwens, lè timoun nan tonbe atè, li frape, epi w di, a, se ti gason w ye, oudimwens tou, se ti fi djanm ke w ye, ou pa sipoze kriye. Lè w fè sa, ou aprann timoun nan pou l gen yon kè ki vrèman di. Non, lè timoun nan tonbe, ou sipoze di timoun nan konsa, ou tonbe, li fè w mal, talè doulè ap pase, piga kriye, ou sipoze gen yon lòt langaj pou pale ansanm avèk timoun nan. Paske, toujou sonje sa, timoun jodi, granmoun demen. E ou se youn nan moun, si w se youn nan moun ki ap plenyen de sosyete nou an jodi a, kòman sosyete a li pèdi tout moralite l yo, ebyen, pou kapab rekonstwi sosyete ke w ap atann nan, ou sipoze kòmanse pa timoun yo, pa kòman ke w ap leve timoun yo. Se poutèt rezon sa, si w te renmen videyo a, kite yon like pou nou, oudimwens abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn plis videyo konsa ki ap itil ou nan lavi.